Dyab ou p ap janm anyen. Baka rasyal kanpe sou wout ou, ou p ap kichòy. Malgre w vwayaje, demon vwayaje ansanm avè w. Konprann, moun reyalize w, men w pa ka reyalize. Men aswè a sou pawòl la, nou pral lapriyè. Nou pral di Seyè a mèsi. Nou pral leve vwa ansanm avè m. Amèn. Sou pawòl la, maten a, aswè a, Seyè. Konprann, dans le nom de Jésus. M beni legliz la. Amèn. Mwen beni chak grenn moun ki la aswè a. E mwen beni atravè mesaj la. Dans le nom de Jésus. Selès e Pè, leve vwa ansanm avè m. Dans le nom de Jésus, m apwoche devan w. Amèn. Avèk pawòl de fwa sa a. Avèk pawòl de fwa sa a pou m beni. Amèn, pastè. Amèn, pastè André Nord. Amèn. Etènèl dèzame pou m beni pastè Théodore. Amèn, pou m beni e pastè Maki. Dans le nom de Jésus, ak tout fanmi l. Sè Denise, e chak grenn moun ki la, sekretè nou. Amèn, chak minis de Dye. Amèn, chak sèvitè de Dye. Amèn, alelouya. Amèn, sèvitè nou ki sot preche la parole de Dieu. E nou konnen, bon mwen, bon montay, bon montay ki kanpe sou wout li, sou pawòl la. Amèn, n ap di, ou wè sèt montay devan Zorobabèl, ou wè sèt montay devan Igleja. Amèn, dans le nom de Jésus. Amèn, chak moun ki la, e chak moun k ap mennen batay, konba espirityèl sa a, aswè a, beni sèvant ou k t ap dirije. Amèn, alelouya, aswè a, Seyè, si wi Kris pa t, si wi Kris pa t bat, pa t bat ba, amèn, pa t bat ba devan Farawon, ebyen se pa la l pral bat ba. O non de Jezi, devan ti montay ou a, devan ti pèsekisyon an, devan ti demon rasyal la, devan dyab ki di w p ap janm anyen an, dans le nom de Jésus Yeshua, amèn, sou pawòl fwa sa a aswè a, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Amen. Mak 9, amen, Mak 11, 24, li di tout ce que nous demandons en priant, croyons que nous l'avons reçu dans le nom de Jésus. M kwè ke pawòl sa k ap, amen, k ap, sèvitè a Seyè n ap anseye anndan legliz la, amen, dans le nom de Jésus, e ke pawòl sa fè mèvèy, e ke pawòl de fwa sa, amen, pase ak moun, pase avè m, amen, pase ak fanmi m, pase ak chak grenn moun ki la, amen, ki gon montay ki kanpe sou wout yo, aswè a ki gon maladi, amen, ki gon echèk, e demon echèk, tout sa yo antreprann, Seyè, pa gen anyen ki ka reyalize, aswè a, dans le nom de Jésus, ou ban n pwisans, ou ban n pouvwa, amen, aswè a pou n fè echèk avèk yo, dans le nom de Jésus. Seyè, nou mèsi, beni chak moun ki la, ki te vin ak yon maladi, e n pa dakò, Seyè, sou pawòl sa a, pou n sòti jan n te vini an. Amen. M deklare pawòl sa a, piske ou pa senp, mwen pa senp. Amen. Amen. Pastè Théodore pa senp. Amen. Alelouya. Sè Denise pa senp. Amen. E legliz la pa senp. Aswè a, les dames de l'église pa senp. Paske Kris pa senp. Amen. M ap di ènmi an sa, m ap di demon rasyal sa, pa lafwa sou pawòl la, dans le nom de Jésus. Lè m al dòmi, m terib. Amen. Lè m nan lari a, m terib. M pa dakò. Amen. M pran vi aksidan. M pa dakò lavi m gaspiye. Si gen pou gaspiye, se ènmi an pou gaspiye. O non de Jezi, mwen beni legliz la, Seyè, dans le nom de Jésus. Mwen beni lavi m, m beni fanmi mwen, m beni ministè mwen. Amen. Dans le nom de Jésus, m beni chak grenn ministè ki la, e chak moun, Seyè, ki la k ap travay aswè a, Seyè. Pèmèt ke, Seyè, Etènèl dèzame, sou pawòl 2 Korentyen 6 premye a, amen, nou pa gen dwa gaspiye gras Bondye anndan nou. Amen. Si Bondye mete pwoteyin anndan nou pou n travay, nou pa ka fè enteresan, Seyè. Amen. Alelouya. Aswè a, Seyè, se sa k fè ou enjekte gras ou anndan nou. Se sa k fè lè n kanpe devan sèvitè de Dye, lè n kanpe devan dyab, e pou dyab di l pa ka kanpe, paske òm de Dye, sèvant de Dye a, ebyen sa k anndan l lan terib, li dwòl. O non de Jezi, Seyè, nou di w mèsi. Nou di w mèsi, Seyè, aswè a pou tout timoun yo ki pral lekòl anndan peyi sa a, tout dyab anndan Brezil, tout demon. Amen. O non de Jezi Kris, ke pa gen kominikasyon Ayiti ak Brezil, paske nou se legliz, ou ban nou pouvwa ki ka, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Aswè a, Seyè, chak moun la ki nan goumen, ki nan batay espirityèlman, sosyalman, ekonomikman, dans le nom de Jésus. E nou kwè, Seyè, pa lafwa, sou pawòl la, sou konfyans nou genyen lakay ou, aswè a nou sezi gras, nou sezi onksyon, nou sezi dimansyon, e nou sezi temwayaj. Aprè, Seyè, etid sa, aprè mesaj sa, amen, ke l chanbale legliz la, dans le nom de Jésus, ke w bay temwayaj, amen, par la puissance de la parole de Dieu. Si nou kwè, nou va wè la gloire de Dieu. Tout est possible à celui qui croit. Leve men w di alelouya. Alelouya. Leve men w di alelouya. Alelouya. Di mèsi, Seyè. Mèsi anpil, Seyè. Mèsi pou pawòl ou, Seyè. Kriye glwa a Jezi. Leve men w anlè, leve men w anlè. Pase yon ti moman. Konprann, pase yon segonn. Amèn. Reyalize, si Bondye pa t avè w lè konsa, kote w te t ap ye? Si Bondye pa t nan lavi w, amèn. Konprann, ou ka nan Brezil, konprann, batay la ap mennen Ayiti. Ebyen, sèlman w leve men w anlè, epi Bondye chanbale ènmi an, dans le nom de Jésus. Leve men w, amen. Tout est possible à celui qui croit. Non pas à nous, Seigneur, non pas à nous, mais à ton nom, rann glwa à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Je ne mourrai pas, je vivrai. Di sa, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Di sa sou lavi w aswè a. Di, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Que l'Éternel nous garde. Que l'Éternel nous protège. Que l'Éternel nous bénisse. Beni nou, Senyè. Que l'Éternel nous habille. Abiye nou, Senyè. Sou pawòl sa, nou resevwa gras Papa, amour Pitit, Sentespri de Dye. Amen. Ki te bay pwovizyon sa sou lavi nou. Se sa k fè nou sa nou ye a. E ke benediksyon Bondye kapab akonpaye w, ale lakay ou. Bòn semèn an Jezi Kris. Yon pwochèn okazyon n a rankontre ankò. Ke Bondye beni w.